Yon gwo bonjou pou nou tout. Deja mwen di w byenvini sou chanèl pa w la. Nan videyo sa a, nou pral wè ansanm kòman ou kapab monetize yon videyo oswa monetize chanèl YouTube ou. M remake ke anpil moun ki plenyen de sa ke kote ke YouTube vini avèk anpil modifikasyon tèl ke li vini avèk yon kont AdSense epi oparavan pou monetize yon chanèl YouTube li pat tèlman konplike, kounye a li vin ekstrèmeman konplike. Men se youn nan rezon ke mwen vini avèk ti videyo sa pou ou, pou wè kòman ou kapab monetize videyo w yo pou fè lajan san pwoblèm. Konsènan a kont AdSense lan, mwen konte pote yon videyo pou ou pou wè kòman pou kreye kont AdSense lan san pwoblèm, san difikilte. An atandan ke mwen poko fè videyo a, si w gen difikilte oubyen ou kòmanse videyo a ou pa fini l, ebyen w ap kite yon kòmantè w ap di men tèl pati ou fè a, kisa pou fè, e deja yo mande yon URL e ki di ke pou gen yon sit web, se sa ki bay plis pwoblèm sit web la, ok. Alò, nan kòmantè la, kite li, kite telefòn ou, m ap voye yon videyo ba ou, m ap di w men kòman pou kreye kont AdSense lan. Men pou le moman kounye la, nou pa nan kont AdSense, nou nan monetize yon videyo, se sou li n ap rete. Konsènan monetizasyon de videyo a, fò m di w ke pa bliye YouTube li menm li peye moun yo se piblisite ke yo ba li, li menm li peye moun yo. Ebyen, lè piblisite antre sou telefòn ou oubyen sou laptop ou, si se echanj abone w ap fè avèk moun, silvouplè, kite piblisite a woule. Menm lè w pa kite l woule konplè, men kite kèlke minit woule ladan oubyen kèlke segonn jan w vle l la. Paske YouTube li menm, li peye moun yo se piblisite l pran nan men enplisa yo. Pa egzanp, si yon enplisa ta peye YouTube 1 dola, ok, ebyen YouTube ba w 0 dola 55, li menm li rete avèk 0 dola 45 pou paske li itilize chèn YouTube ou a, li pase piblisite yo. Alò, mwen di nou mèsi davans pou konpreyansyon nou, ke gen anpil nan nou menm ki pa t konnen lè piblisite a antre sou telefòn nou, nou voye l ale. Men konsa tou, gen moun ki fè l se de movèz fwa, gen moun ki fè l se pa inyorans, paske yo pa konnen, ok. Alò, mwen te kwè ti videyo sa a l ap itil nou anpil, anpil. Pa bliye ke lè w fin monetize, si toutfwa YouTube poko peye ou yon mwa, 2 mwa, ou pa bezwen fè tèt cho, dakò? YouTube l ap peye ou kanmenm, dakò? An nou antre nan videyo ke nou pral monetize yon videyo pou nou ka wè kòman yo monetize yon videyo. Kite m pwofite espas sa tou pou m salye zanmi m yo ki an Repiblik Dominikèn, fan mwen yo ki swiv mwen, ki ban m anpil like, ki kòmante sa yo pa konnen, yo mande, epi mwen pataje ansanm avèk yo. Anpil love pou nou. Mesye dam Ayiti m yo, mwen pa jwenn mo pou remèsye nou. Mèsi. Si se pa t nou menm tou, mwen pa t ap gentan monetize. Nou ban m anpil lebra, anpil jarèt. Mèsi, mèsi moun Chili m yo, moun Brezil mwen yo, mwen pa jwenn mo pou m remèsye nou. Anfen, mèsi, mwen retire chapo ba devan nou. Men se youn nan rezon tou m ap fè tout efò pou m reponn avèk bezwen nou. M konnen ke gen anpil nan nou menm ki manke teknoloji. Menm jan avè m tou, m manke teknoloji tou, men m on ti jan entèlijan. M p ap di m fò non, m entèlijan. Ebyen, mwen chèche enfòmasyon pou m pote pou nou. Alò, mwen te kwè enfòmasyon yo, y ap itil nou. Lè yo rive jwenn nou, m pa mande nou lò, m pa mande nou dyaman. Ban m yon like, pataje, kòmante, abòne avèk chanèl la. Deja mwen di w mil, mil, mil mèsi. Ok, ann nou antre nan YouTube dabò. Ok, la, dirèkteman nou gentan sou YouTube, dakò? Kounye la, nou pral pran yon kont Gmail ki deja monetize pou nou kapab wè kòman pou nou monetize yon videyo. Dakò. Kite m di w an pasan, èske w konnen kòman pou chanje yon kont? Si toutfwa w te sou yon kont Gmail, kòman pou chanje l? M ap tou pwofite m di w kòman pou chanje l. Ebyen, pou chanje l la, ou klike la sou logo anlè la, ou al vin ba w pati sa la. La w ap wè YouTube Studio, w ap wè cambiar de cuenta, w ap wè la, ebyen, kote ki di cambiar cuenta, oubyen chanje de kont, se la li menm w ap klike sou li, w ap pran kont Gmail ou vle, avèk kont Gmail ou pral sèvi a, w ap klike sou li. E poukisa m gen anpil kont Gmail ki kreye la? Ebyen, paske mwen se yon YouTuber, tout YouTuber sipoze gen anpil kont Gmail ki kreye. Poukisa? Ebyen, poukisa, yn fwa ke ou monetize, ou pral bezwen anpil kont Gmail. Pa egzanp, lè w ap fè abòne avèk lòt moun yo, lè piblisite a rive sou telefòn yo oubyen sou laptop yo, yo menm dèfwa yo pa konn kite piblisite a woule, ok, yo voye l ale. Men si ou menm ou gen plizyè kont Gmail ki kreye, ebyen avèk yon kont Gmail, ou kreye yon playlist, Lè w fini, ou kite tout videyo yo ap woule sou yon sèl kont Gmail, ok, y ap pase tout piblisite yo ap pase nèt, ou pap voye piblisite yo ale, ok, paske se pou ou li ye. Lè w fin fè l avèk yon premye kont Gmail, ok, ou fè li menm jan avèk yon dezyèm kont Gmail, ok, e ou kite playlist la sou otomatik. Videyo fin pase, yo repase, repase, ok. Ou gen dwa al dòmi, ou kite playlist la ap woule san pwoblèm, epi tout piblisite w ap pase lanwit lan, e lè konsa, w ap fè plis lajan. Dakò? Se trè enpòtan. Mwen envite w kreye plis kont Gmail swa sou telefòn ou, swa sou laptop ou. Dakò? Ebyen nou pral pran kont Gmail sa, paske li menm se, gen plizyè kont Gmail ki gen chanèl, men sa li menm se kont Gmail ki deja monetize. N ap sèvi avèk kont Gmail sa. Dakò. Ya, kont Gmail sa, e li menm ki monetize. Nou te adwat, pa vre? Kounye a, n ap vire agoch. Ebyen, nan tablo sa la, n ap wè gen anpil bagay. N ap wè bibliothèque, n ap wè historial, n ap wè mes videos, n ap wè bèl más tarde, n ap wè videos que me gustan, mostrar, etc. Men sa yo pa tèlman enpòtan pou nou pou le moman, paske sa n ap bezwen, sa nou bezwen kounye a la, se monetize yon videyo. Ebyen, nou pral chèche kote ki gen monetizasyon yon videyo. Dakò? Trè byen. Ebyen, nou ap chèche. Pa egzanp, la, ou wè logo a la, logo videyo a la, epi la di mis videos, ok? Ebyen, n ap klike kote ki di videyo a la. Nou klike. Trè byen sa. Mwen pa kouri avè nou, dekwa pou nou kapab fè l pou kont nou, sa ke m fè l an pe a pe. Mwen pa kouri avèk ou. Gen moun ki fè bagay la, li kouri avè l, li pa montre w kote l fè l, epi ou menm lè pou al chèche fè l, ou p ap kapab fè l, ou p ap kapab fè l. Se sa ke m fè l pe a pe avè w, 1, 2, 3, mwen pa kouri. Sa, w ap remake la, se yon lis videyo. Tout videyo sa yo menm, yo monetize, dakò? Yo monetize. Ya, wè li la. Men gen youn ki pa monetize. Kòman w ap ka fè wè sa ki pa monetize a? Ok. Bon, avan tou, ban m di w, lè YouTube fin reponn ou, ok. Kounye a, w antre nan pwogram nan, w ap wè sin dola sa yo devan videyo a. W ap wè sin dola, men yo poko monetize. Lè yo monetize, w ap wè sin dola, men devan la, w ap wè yo di w desaktive, ok. Kounye a, se lè w fin monetize la, ou pral, y ap di w aktive. Si w ap remake la, w ap wè tout sa yo la, yo di aktive, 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 aktive. Men gen youn ki pa aktive, men li anlè nèt, ok. Sa li menm, m al montre w, anlè nèt. Sa, ou wè li, men li la. W ap gade sin nan la, kote w wè souri a la, ou wè li? Ou wè sin nan li, yo desaktive. Epi w ap wè sin nan li menm, Li diferan avèk sin dola sa. Ou wè, men sin dola, epi li menm, ou wè kòman li ye, li diferan. Kisa nou pral fè la? Nou pral aktive l. Ok? Ebyen, pou aktive l la, enben kisa nou pral fè? Nou pral klike bò kote videyo a, bò kote videyo ke nou pral monetize a, men videyo a, ok, men sin dola a la. Dakò? Ebyen, nou pral klike sou li pou nou kapab monetize li. Nou pa kouri avan m fè l pi rapid pou ka konprann li. Ya. La nou klike sou li, n ap tann li. Ya. Ok. Li ouvè la. Dakò? Ou wè li la, li di desactivada. Sa vle di ke li pa aktive. Kounye a se ou menm ki pou aktive l pou l kapab monetize. W ap klike la kote gen yon triyang tèt anba la, oubyen yon triyang la, ok, yon pwen nwa la, ou klike, ya. Ou wè li dezaktive, kounye a ou pral klike nan pwen an la pou aktive l. Aktive. Lè w fin aktive videyo a la, kounye a ou pral di listo. Kounye a videyo a aktive. Ok, kounye a ou pral mete anons sou videyo. Tout sa yo la se jan de anons ki pral pase sou videyo. Ok, anons, anons. Sa te gentan gen anons lan, anons, e sa ki gen anons, mwen kite l sou anons lan la. Ok. Kòmsa li menm li te tou la, ok, tou la, si l potko fleche la, ou t ap mete flèch la sou li, ok, sa ki potko, alò ou klike sou sa la, ok. Answit la, yo mande w kòman ou vle videyo a, èske e okòmansman, kòman e okòmansman ou vle piblisite a pase, èske pandan videyo a ap woule, oubyen èske se lè videyo a ap woule, ok. Ya. Epi lè w fini, la w ap vini la, e w ap guarda videyo a, ok. Ou di guarda l. L ap guarda la, kite li guarda. Trè enpòtan. Kite l guarda. Ya, videyo a la li menm, li guarda. Alò, deja mwen di w mèsi pou pasyans ou, mèsi paske ou gade videyo a ansanm avèk mwen. Alò, mwen espere ke n ap wè nan yon pwochen videyo, ok? Ke Bondye beni ou, ke Bondye kontinye beni ou. Mwen fè w yon pwomès kote ke mwen pral pote yon videyo pou ou konsènan kont AdSense lan. Alò, deja mwen di w mèsi, mèsi, n ap wè, tchaw tchaw.